N ap di bonjou, bonswa avèk tout oditè, oditris ki branche sou chanèl sa a. N ap di w branche sou chanèl pa w la, ki pote pou ou emisyon w lan, Soyez le maître de vous-même. Non pa m se Woodly Bien-Aimé, jodi an se 25 janvye 2026. E nou pote pou ou ankò yon nouvèl emisyon. Nou remèsye tout moun ki toujou sipòte nou, ki toujou branche. E ou menm si w branche pou la premyè fwa, nou remèsye w e nou di w byenvni sou chanèl pa w la. Nou swete aske chak prezantasyon nou fè, li fè yon diferans nan lavi w. E n ap di w, emisyon sa a se emisyon kote ke nou pote pou ou des vérités brutales, des vérités dérangeantes, des vérités ki pa toujou bon pou moun, moun pa toujou renmen tande, men des vérités ki kapab transfòme lavi w, fè yon diferans nan lavi w, nan lavi anviwònman w, e poukwa pa nan lavi tout un pays ou un monde. Jodi an nou pote pou ou ankò yon nouvèl emisyon, oubyen nou kapab di sa yon lòt fason, une nouvelle présentation. Pafwa, nou konn ap eseye pou nou fè moun konprann nou. Swa nan yon relasyon konjigal, swa nan yon relasyon amikal, swa nan yon relasyon administrativ oubyen enstitisyonèl. Men tout fason ke w pase pou fè, eseye fè moun konprann ou, moun nan pa ka konprann ou. E n ap di w gen moun, menm lè w fè dè e dè zane, ou eksplike tèt ou, reeksplike tèt ou, li p ap janm konprann ou. Ebyen nan prezantasyon jodi an, nou pral pote 3 rezon krisyal pou ou ki fè w konprann kòman gen moun ki p ap janm, janm, janm konprann ou. Ebyen ou pa menm bezwen kontinye eseye paske moun sa p ap konprann ou. Se tan w ap pèdi. Paske n ap viv nan yon mond kote ke pa gen tan. Lavi an ap vin pi difisil. Ebyen ou dwe evite fè yon bagay ki p ap pote rezilta. Oubyen evite fè yon bagay ke w pa ka reyisi ladan l. Evite antre nan yon batay ke w gen, ou pa wè kote w ap pase pou pote viktwa. Ebyen si w ta nan yon batay ou santi li enposib pou pote viktwa, ou dwe abandone. Al prepare w pou yon nouvèl batay. Donk, premyè rezon ki fè gen moun ki p ap janm konprann ou, nan kèlkeswa sikonstans la, li p ap janm konprann ou. Nou wè fèy sa a, li gen yon dimansyon de 8 pa 11. Sa a gen yon dimansyon de 3 pa 5. Lè w pran yon ide de 8 pa 11, w ap eseye mete l nan yon espri de 3 pa 5, c'est épuisant. Sa vle di ke gen ide ke w vle entegre nan yon lespri moun, moun sa a, lespri l pa, li pa gen ase de kapasite pou l absòbe ide sa a. Ide a twòp pou li. Sa vle di ke moun sa p ap janm konprann ou, e sa fè n ap di w premye bagay la, n'essayez jamais intégrer une idée de 8 par 11 dans un esprit de 3 par 5. C'est épuisant, c'est abusant. Sa fè dèfwa moun sa fè w santi w ap abize l, w ap epuize l, non. Li gen rezon, paske lespri l pa ka absòbe ide ke w vle entegre ladan l lan. Sètadi, sa se premye rezon pou n eksplike w ke gen moun ki p ap janm konprann ou. Dezyèm rezon an, se ke gon seri de moun, nou kapab di, moun sa yo, yo fè de l'ignorance une forteresse pour se protéger. Gen moun ki kache tèt yo pa dèryè de l'ignorance, gen moun ki rete, ki antoure, ki pwoteje tèt yo avèk inyorans, moun sa yo pa gen anyen ou ka fè pou yo. Moun nan li konfòtab dans l'ignorance, li pa kite espas pou travèse mi inyorans lan pou rejwenn li, paske li pwoteje tèt li, li di w li bon jan l ye a, li p ap chanje. On moun oblije de tout fason aksepte l jan l ye a. Ou pa gen anyen ou ka fè pou moun sa. Ou pa gen anyen ou ka fè pou li, paske menm Bondye, li di sa nan Oze 4 vèsè 6. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Oubyen nou kapab di an d'autres termes, mon peuple est détruit par ignorance. Sa di, yon moun ki rete dans l'ignorance, ki konfòtab dans l'ignorance, menm Bondye pa eseye fè anyen pou ou, e gade l ap gade ou menm, wè ou menm k ap detwi. Sa di, ou menm k ap eseye wè si w ap sove yon moun ki konfòtab dans l'ignorance, enben w ap mennen yon batay, li enposib pou reyisi ladan l. Paske menm Bondye pa eseye sove moun ki konfòtab dans l'ignorance, ki pa vle retire tèt yo dans l'ignorance. E twazyèm bagay ki fè ke gen moun ki p ap janm konprann ou, gen moun ki pase tout vi yo, yo pran tout tan yo pou yo akimile inyorans, pou yo mete nan lespri yo fatra, pou yo absòbe tout sa y ap gade, tout sa y ap tande, Tout espas yo konfòtab ladan l, se kote ki p ap pote anyen pozitif pou yo. Sètadi moun sa fè tout vi l l ap akimile inyorans. Kòman w ka ede moun sa? Donk sa k pou ta fèt la, kòm menm jan Jezi Kris te di Nikodèm, fòk moun sa ta aksepte pou l ne de nouvo. Li ta aksepte pou l retire tout bagay ke li fè dèzane l ap akimile yo, pou l fè espas pou l kapab absòbe de nouvèl choz, de la limyè e la konesans. Sètadi, moun sa si l pa aksepte fè sa, prèske enposib pou ede moun sa. Donk, sa di moun sa, li p ap janm konprann ou. Se menm jan avèk yon konpitè ki pa pwoteje pa yon antiviris, konpitè sa, tout viris antre ladan l, ebyen li rive yon kote li ka tèlman domaje, oubyen li tèlman enfekte pa viris, se jete pou jete l. Se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou konprann ke jan de moun sa yo pa moun ki janm ka konprann ou, k ap janm konprann ou. E n ap di w tou, ou menm tou, si w ta nan yon sitiyasyon parèy, li mande pou fè yon efò pou sispann akimile bagay negatif, pou ne de nouvo, yon fason pou kapab gen yon nouvèl vi. Donk, n ap di w ke li ekstrèmeman enpòtan, sa nou di w yo, 3 rezon ki fè gen moun ki p ap janm konprann ou, nan kèlkeswa sikonstans lan. Premyèman, lespri moun nan gen dwa pa kab absòbe ide ke w vle entegre ladan l lan, ebyen moun sa p ap janm konprann. Dezyèmman, gen moun ki pwoteje tèt yo pa dèyè linyorans, yo pa kite espas pou lakonesans e lalimyè rantre nan lavi yo. E twazyèmman, gen moun ki tèlman absòbe bagay negatif, moun sa a, li prèske pa gen espas pou l absòbe anyen pozitif. Mwayennan ke moun sa ta aksepte ne de nouvo, pou l aksepte netwaye lespri l, ebyen pou l fè espas pou de nouvèl choz antre. Donk, lè w ap fòse wè si w te ka fè moun sa yo konprann ou, ou vin kreye plis pwoblèm ke w pote solisyon. W ap mennen yon lit pou libere moun nan, pou ede moun nan a libere tèt li oubyen pou l prepare avni l, oubyen pou l kapab fè de bagay pozitif ki kapab itil li. W ap mennen yon batay pou moun nan kapab rive nan yon sitiyasyon lè fini moun sa a kreye yon lòt batay. Sa vle di ou vin ap mennen de gè alafwa. W ap goumen pou libere moun nan e w ap goumen avèk moun ke w vle libere a. Paske gen yon moun ki di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Misye di, la plupart des gens ne participeront pas à leur propre sauvetage. Gen moun ki pa vle patisipe à la bataille de leur propre liberté. W ap goumen pou w libere moun nan, e moun nan l ap goumen kont ou. Nou wè sa, sa te toujou fèt. Sa rive menm Jezi Kris. Li vini pou l sove limanite. Li vin bay vi l pou limanite. Li vin pote limyè dan limanite. Ebyen, menm moun sa yo detwi l. Sa vle di, lè w ap eseye wè si w a libere yon moun ki pa vle lib, ki pa ka konprann ou, ebyen, ou ka detwi pa menm pwòp moun sa. Fòk ou trè pridan. E gen yon zanmi ki te eksplike m yon bagay, ki te pote m reflechi anpil. Se youn nan bagay ki pouse m pou m vin avèk prezantasyon sa a. Misye di m konsa, li gen madanm ni, madanm ni se yon moun ki pase anpil tan sou YouTube ap gade vye fim ayisyen. E lè l ap pale avèk madanm ni, l ap di madanm ni, pou madanm ni eseye wè si l aranje lavi l, paske laj ap monte sou ou, tan ap difisil, li lè pou fè yon bagay serye avèk lavi w, e pa lè, e pa, ou pa nan laj pou w ap pèdi tan. Men l toujou di madanm nan yon bagay, li toujou di madanm nan, w ap wè sa m ap di w yo kanmenm. Yon lè madanm misye di misye konsa, bon, e pa dat w ap di m m ap wè, m poko janm wè sa w di m m ap wè yo non. Misye fache, misye fristre, paske madanm nan di l, dat ou di m m ap wè, m gen pou m wè yo, m pa janm wè sa w ap di yo. Misye fristre, m di misye sa fè w fache. Misye di men, w ap pale moun nan pou byen l, ou di l l ap wè sa w ap di l yo kanmenm nan lavi l, li di w li pa janm wè yo. M di misye, li gen rezon. Misye di m, kòman w eksplike sa li gen rezon? Kòman li gen rezon? Li pa, ou pa panse l ap wè sa m ap di l yo kanmenm yon lè nan lavi l? M di li p ap janm wè yo. Misye di m sa k fè sa? Misye di m lè l kon, m di misye li p ap janm wè yo. M pral eksplike w. M di misye gen yon bagay ke w pa ka eksplike yon moun si l pa konnen l. Si w pran yon avèg de nesans, yon moun ki depi l fèt li avèg, w ap eseye eksplike moun sa a yon koulè. Se youn nan bagay ou pa ka eksplike yon moun si l pa konnen l. Pa gen jan pou w eksplike yon moun ble si l pa janm wè koulè. Sa di moun nan se yon avèg de nesans, li pa konn ni ble, ni wouj, ni nwa. W ap eseye eksplike l koulè a. Menm ou menm ou ka manke mo pou w eksplike l li. E si moun sa l pa ka konprann ou, li di w li p ap janm wè l, e li p ap janm wè l paske w avèg de nesans, se sof yon mirak Bondye ki ka fè moun sa vin wè. Men moun nan pa ka kwè ke l ap janm vin wè. Si moun nan di w li p ap janm wè l, li p ap janm wè l paske se yon avèg de nesans. Misye eseye pran sa m di l la, l ap eseye konprann li. Men sètènman gen moun ki p ap janm konprann. Menm lè w di moun nan l ap soufri, li gen pou l soufri nan lavi l. Menm lè moun nan rive nan soufrans lan, li p ap janm konprann paske l ap toujou mete responsabilite a sou yon lòt moun. Li p ap janm pran responsabilite a sou tèt li. Donk sa vle di gen moun ou pa ka ede. Ebyen, lè w nan yon sikonstans konsa, swa w nan yon relasyon, ou fè pati de yon enstitisyon, oubyen w nan yon maryaj kèlkonk, ou wè ke moun nan pa janm konprann ou, ou santi ke relasyon sa oubyen enstitisyon sa ke w fè pati an, li pa pral nil pa, oubyen li sou yon movèz direksyon, ebyen ou dwe retire kò w le pli vit ke posib. Paske ou gon moun ki di yon bagay ke m renmen anpil, li di pli lontan ke vous restez dans le mauvais train, plus le billet de retour coûte cher. Tout tan w pase plis tan, otomatikman ke w reyalize w ke w nan move tren, tren an pran yon move direksyon avè w e pa kote sa w vle ale, ebyen nan pwochen kote tren an li kanpe a ou dwe desann. Paske otan ke w ret nan tren an, se otan ke li pral pi lwen avè w, ebyen se otan ke l ap koute w plis pou w retounen kote w bezwen ale a. Sa vle di ou bezwen desann tren an le pli vit ke posib pou biyè de retou la pa koute w kòb ke w pa ka peye. Donk, nou swete aske emisyon sa a li fè yon diferans nan lavi w. Nou swete aske w konprann li. E n ap di w dèfwa tou, ou menm ou gen travay pa w pou fè. Si w wè yon moun eksplike w yon bagay ke w pa konprann li, olye ke w goumen a moun sa a, pran yon ti tan pou w medite sou sa moun nan eksplike w la. Paske gen bagay yon moun eksplike w l ap pran w dèzane pou w konprann li. Olye ke w goumen a moun nan, eseye pran tan pou w medite sou li pou w ta konprann li le pli vit ke posib. Paske si w goumen a moun nan, sèke ou pa pran tan pou w konprann li. Ou pral konprann li jiskaske w rive nan fas sitiyasyon lè sa a, il deja two ta. Donk, dezyèm bagay ankò, eseye wè si w a travay pou ou pa rete dan linyorans. Depi w santi ke ou nan yon eta dinyorans, eseye chèche ranplase l pa lakonesans. Lè w santi w dan lètenèb, eseye ranplase l pa lalimyè pou w pa twò konfòtab dan linyorans. Aksepte pou chanje lavi w. Pa di moun aksepte w jan w ye a, men aksepte pou chanje lavi w, pou amelyore vi w. Paske gen yon moun ki toujou di se de bagay ki pa chanje. Dye, Dye pa chanje, paske li pa bezwen chanje, paske Dye est déjà bon, il n'a pas besoin d'être changé. E lòt moun ki pa bezwen chanje ankò, se enbesil. Enbesil pa janm bezwen chanje, yo pa vle chanje paske yo pa janm konsyan de enbesilite yo.